Kòman nou ye? E m swete nou tout anfòm avèk Bondye ki anwo nan syèl yo. E jan m sot ba sot live sou TikTok la, m kwè li live toujou la. E nou wè l ap di yon pakèt tenten. E m ap priye tout fanatik TT yo an gras. Pa al joure nan live. Ok? E tout moun k ap swiv mwen tou, pa al joure nan live. Paske nou deja nan yon liy ki byen, pa al fè yo wè nou kòm moun ki move moun. Mwen menm mwen tande ap di yon pakèt betiz. Bagay konsa pa enterese m. Paske yon moun ki gen yon sèvo nan fòm sa, li pap janm ap kapab degaje bon bagay ladan l. Mwen menm, lè m wè moun sa ap fè live, m fè yon ti gade epi m retire kò m. Paske m konnen se tenten k pral di sèlman. Rete nan liy ke nou ye a. Yo di se fanatik TT k ap joure, epi e pa vre non. Epi se yo menm wi. Bon nou menm se nan kan ki byen an ke nou ye. Kan ki bon se la nou ye, sa ki byen an, sa ki bon se la nou ye. Pa al antre nan afè towo sa. Kite l joure avèk fanmi l yo. Moun l ap ankouraje yo. Men nou menm n ap rete nan kan TT. Nou p ap fè wonn pòt. Paske sa w wè nèg yo ap fè la a, y ap di yo milyonè, mete tèt nou sou zepòl nou. Gen de men ki dèyè l. Ok? Gen de men ki dèyè l pou yo wè kòman yo te kapab efase TT. Depi yo efase TT kounya, y ap alèz pou yo fè tout majigridi yo vle avèk peyi a. Fèt atansyon. Sa nou wè y ap di yo, gade, m priye nou an gras, tout fanatik TT. Lè nou wè nèg sa yo live, pa ekri. Pa fè anyen. Nèg sa yo gen de men ki dèyè yo, ok, k ap pouse yo. Dèfwa y ap di yo milyonè, epi gen lòt kòb ki pral jwenn nèg sa yo pou nèg sa yo kapab pale tenten de TT. Kounye a ou menm ki fanatik TT ou al joure, epi kisa y ap fè? Y ap fè screenshot la epi yo di men fanatik TT yo ap joure yo. Yon fason pou tout moun kapab wè TT mal nan sosyete a. Se sa yo bezwen fè. Atansyon. Sa w wè misye ap fè a, li pa vle bay vag la, l ap chofe a, se pa li sèlman k ap fè l. Li gen de men dirijan Ayiti yo ki dèyè l. Ok? Fò nou vrèman veyatif nan fòm sa a. Nèg yo ap chache yon jan pou yo elimine TT. TT ap la pi rèd, pi rèd. Paske pwoblèm ensekirite sa ki anndan peyi a, fò li sòti. Paske mwen menm mwen deyò peyi, mwen bezwen al lakay mwen menm. M bezwen al wè fanmi m. Fòk li sòti anndan peyi Dayiti. Ou menm ki deyò peyi w, ou menm k ap viv Etazini, ou menm k ap viv Chili, menm jan avèk mwen, ou menm k ap viv Brezil, Kanada, Lafrans, ou bezwen al lakay ou, pa ankouraje bagay sa yo. Depi n al ankouraje yo, TT ap bay vag wi. Paske si gen plis moun ki sou TT, l ap febli wi. M deja pale nou. Pa bay vag. Kèlkeswa sa nou wè nèg yo ap fè la, nou pap bay vag. Paske nèg yo konn sa y ap fè a. Se pa Janmsotba k ap fè l sèlman non. M di nou sa. Janmsotba, ou konn kisa l ye? E kòmsi li se klavye a. Sa se yon kontwolè, m sequence. M fè enstrimantal yo, m fè son batri parèt sou li. Pa egzanp, m pa gen batri pou m jwe konsa, men fòk mwen gen sa pou m jwe batri a, dri-dri-dri. Imedyatman m pa gen sa, m pa ka jwe batri a. Kounye a, Janmsotba vin nan yon fòm kontwolè, kounye a nèg yo, gade, se sa nèg yo ba li ki fè kontwolè sa li menm li, l ap jwe. Atansyon. Li tou pwofite. Li tande y ap di l se atis, li se milyonè, Li tou pwofite l ap bat fè a pandan l cho a. Nou menm si n al lache bay, nou pa al koute TT ankò, nou pa pataje live yo. L ap tou pran pye sou TT, y ap di TT ki te fo a. Ok? Mwen menm, m wè kou a. M wè kou a, m kwè gen nan nou ki wè kou a tou. Pa kanpe pa anba live misye. Yon fason pou live li pa plen moun, pou l kòmanse di tenten. Li pral fyè lè l wè pil moun pa anba live li, mwen menm depi m pase, m annik pase m pa rete. Paske nèg la pa pral di anyen ki bon pou peyi m. Nèg la se ankouraje li pral ankouraje moun fè sa k pa sa. Èske m kapab rete nan yon fòm live sa? Non. Se pou nou sispann. Paske sa w ap fè a la a, yo konn sa ap fè a wi. Yo konn kisa ap fè a. Nèg yo bezwen fin kraze peyi a. Toutan peyi a ap kraze, gen nèg ki fè plis lajan. Pandan san ap koule, gen nèg ki fè plis lajan. E yo pa, gade, yo pa panse se san moun y ap bwè. Kòman m ta fè wè pou m ap fè lajan nan move kondisyon? Hein? Pandansetan nou wè pandan m ap lage videyo sa yo, nou wè yon pakèt moun k ap joure, k ap di, oh, ou pa konn anyen. M ap di w sa, frè m. M se yon enjenyè an mizik. M fè mizik pou m viv. Pou moun k ap vin joure yo. M se yon mizisyen an menm tan. Si w al gade sou paj mwen, w ap wè kisa m fè. Se pa yon moun k ap grate non. M se yon mizisyen, m pa yon enstrimantis. M se yon mizisyen. Pou moun k ap pale mal yo. M se yon mizisyen. Fòk nou fè diferans antre mizisyen e enstrimantis. M se yon mizisyen, yon moun ki konn nòt mizik. Sa li vrèman enpòtan mezanmi. Sa k ap fèt lan. Nou wè yo joure anba videyo, m p ap dekouraje. Paske si nou pa gen de twa moun ki pou kanpe nan menm fòm avèk mwen, ki pou kanpe avèk TT, TT ap febli. E l ap bay vag. Nou menm nou p ap bay vag. Paske menm jan y ap ting ting li an nou tou, n ap kanpe dèyè yo tou pou nou ting ting yo tou, n ap di yo sa y ap fè a li pa bon. Lè yo wè gen yon kantite de moun ki kont yo, kisa y ap fè? Y ap lache bay. Depi yo lache bay, n ap ranpòte laviktwa. Paske nèg la p ap vle antre nan gang. Li p ap vle antre yon kote li konnen ki p ap byen. L ap di TT ap denonse l. E sa wi. Nou menm pa rete ap dòmi. Moun ki toujou konn anba live TT yo, toujou pataje live yo. N ap ankouraje sa ki bon. N ap ankouraje chanjman pou peyi nou. Jan TT se Ayisyen l ta renmen wè pou peyi a alèz la, mwen menm tou ke m ta vle l alèz. Ou menm tou ke ou ta vle l alèz. Pa okipe pèseswa moun. Nèg yo se yon ekip mechan yo ye. Se pa misye k ap fè sa sèlman m di nou sa. Misye plen men ki dèyè l. K ap pouse l fè sa. Men l ap peye sa tou. L ap peye l. Paske lè ke ou menm ki koz yon gwoup de moun pa kapab rantre nan peyi yo, pandan w ap ankouraje la medyokrite, hein, pandan moun ap fè sa ki pa byen, ou kanpe dèyè yo, li p ap bon pou ou. Ou menm tou gen pou frape zòtèy ou, se pa pèsòn moun ki pral frape w, ni fanatik TT. Bondye nan syèl la ap frape w. Paske w renmen lè moun ap detwi. Paske sa nou wè k ap fèt lan la. Se yon gwo plan yo pran TT la. Mwen menm si TT se te yon moun ki te konn pale avèk mwen an prive pa egzanp. M t ap gentan epanye misye tou de kou sa. Ou wè lè misye rele TT nan telefòn nan, TT pa t sipoze pran telefòn nan. Ou pa bezwen an rapò avèk vagabon konsa. Paske yon moun k ap krache sou peyi l, l ap mache nan peyi moun, rete nan peyi moun, li pa janm panse demen si Bondye vle, yo ka pouse l kote l ye a. Ki kote w ap tounen? Hein? Paske yo gen de papye nan men yo ki di yo se sitwayen kanadyen. Yo pran pretèks, non, papye sa ka chire frè. Li ka chire. M pase Brezil, m rezide. M vin Chili, m rezide. Yo ka chire rezidans sa wi. Yo pa ban mwen ankò. E si yo vle wi yo fè m gras yo ban mwen wi. Paske m pa chilyen. Menm ke m ta natiralize, pa egzanp, m ta gon paspò, gouvènman ka pa vle renouvle l. Li di l pap bay misye paspò sa ankò. Paske m se Ayisyen. Men nèg yo pa panse anyen. Nèg yo tou panse paske y ap di yo gen lajan, yo rezide nan peyi moun. Ah, paske w rezide, yo pa ka pimpe w lakay ou? Lè w wè lòt nasyon ap pale, mwen menm m te fè yon tan ap travay nan empresa isit Chili. Lè w wè y ap pale de Ayisyen, yo trete nou mal wi. Hein? Menm Etazini wi, lè y ap pale de Ayisyen nan travay yo, y ap pale mal de Ayiti wi. Sa k ap pale byen de peyi w la, li trè minim wi. Kòmsi, lè w ap di w se sitwayen kanadyen an, kòmsi tout Kanadyen yo se renmen yo renmen w tou konsa? E renmen yo te renmen w tou konsa? An! Kite w fè yon bagay mal anndan peyi a pou w wè. Si e pa depòte y ap depòte w. Y ap depòte w lakay ou. Kite pitit peyi a fè l pou w wè, y ap mete l nan prizon. Ou menm ki sa y ap fè pou ou? Si yo mete w nan prizon, y ap wè sa li pa sifi, sa y ap fè, y ap di non monchè, vagabon konsa pa kapab rete nan figi moun. An nou voye l nan peyi l, paske se peyi l k ap fè sa k pa sa. Pa gen moun ki panse. Moute anba live li, l ap joure di tenten, n ap voye kado. Oh! Ki kè nou gen? Hein? Pou yon moun ap kraze patri nou, oh! Ke pou yon moun pran drapo peyi nou l mete anba pye l, pou nou tout rete la, n ap ankouraje l. N ap ankouraje l. Ou wè pèp ayisyen? Genlè sa son kout frèt wi n ap pran nan men Letènèl wi la. E sa son kout frèt. Paske si l pa t yon kout frèt, yon moun k ap pale mal de peyi m, ki enpeche matant mwen, papa m ki fè 50 an nan peyi etranje pa ka rantre lakay li, pou m ap voye kado? Ou mèt t ap voye kado, menm ke w pa t gen manman w ki te aletranje, papa w, pitit ou, frè w, sè w. Ou pa ka pa ankouraje fòm bagay sa a. Paske menm kote moun ap di w li pa gen fanmi an Ayiti, e pa vre. Gen fanmi ke w pa konnen. Ki trè pwòch ou wi. Men ou pa konnen l. Paske m siyen leje, m gen yon pakèt leje ki sòti Gonayiv, Lagonav. Èske ou pa konnen si se gran papa m, gran papa papa m ki t ap mache nan fè jèn jan, epi l tonbe fè pitit? Kounye a menm pwòp fanmi m ap soufri akoz de mwen. Oh! E m di nou sa ankò. Fanatik TT yo. An nou pa lache live yo. Pataje bagay TT yo tout kote. Menm jan ap poste a. Nou wè tout moun ap fè pòs kounya. Se blaze yo bezwen blaze TT. Nou pa sou men nou non. Fè pòs tou. Di tout moun ki rayi peyi w. Se yon animal ou ye. Ok? Tout moun ki rayi peyi w se yon animal ou ye. Pou mwen pèp ayisyen kanpe la, pou tout tenten ki sot pale la, pou misye live vire tounen la, hein, ap di betiz epi nap voye kado foufoufoufoufoufoufou oh Paske manman w li poko pran bal. Humm Paske papa w li poko pran bal. Paske frè w sè w li poko pran bal. Paske yon bon zanmi w kite Ayiti poko pran bal. Hein? Hein? An se konsa la n ap ankouraje yon moun k ap fè jan de bagay sa yo? Oh! Gade yon pèp mesye. Pèp la tèt anba wi. M ap di nou sa ankò. Jan w wè y ap rele misye milyonè a, li kapab gen yon lajan nan men l pou l fè sa l ap fè a. Ok? Li kapab gen yon lajan nan men l pou l fè sa l ap fè a. Oubyen tou l ap vann tèt li, paske l konnen nèg yo se gwo towo avèk gwo zam yo ye, pou yo ka zanmi l. E nèg yo ap ri wi. Nèg avèk zam yo ap ri. Ou konn sa y ap di? Y ap di, bon men mwen menm mwen bezwen chanje epi misye byen vin jwenn mwen. E sa y ap di wi. Paske yo konnen bandi pa janm pase byen. Bandi pa janm pase byen. Nan kè yo ki ap di sa wi, y ap di oh oh. Pito te tande patnè sa k t ap pale a. Pito te aplike l. Bon mwen menm, si m ta konnen yo p ap tiye m ankò m t ap depoze zam nan. Anpil nèg yo la se reziye yo tou reziye yo wi. E pa rete yo ta rete nan gang lan non. Yo tou reziye yo. Yo tou reziye yo la. Paske si yo lèse, lapolis ap rive sou yo pap gen zam nan men yo, y ap pran bal. E pa lèse non yo pa ta lèse. Anpil nèg yo la yo gen volonte pou yo lèse wi. Yo konnen a si m depoze y ap tiye m. Elas, paske w te gentan fouye kò w twò, twò fon. Kounye a la pou m wè Ayisyen kanpe dèyè Janmsotba k ap di tenten sou rezo epi y ap voye kado foup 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 k ap blaze TT. Kisa Janmsotba fè pou Ayiti? Hein? Kisa l fè? Mache fè foto avèk milyonè nan peyi etranje, poste yo. M pa konn kisa l fè ankò non. Kisa l fè menm? Pou nou yon pakèt kanpe dèyè l. Èske se yon atis li ye? Èske l chante? Kisa l fè menm? Li kapab yon pwofesyonèl pou l fè lajan met nan pòch li. Men, se pa pou Ayiti. Se pa pou Ayiti. Si l kanpe l ap fè lajan met nan pòch li, se pa pou Ayiti. Li pa kapab rantre nan kòz Ayiti tou non. Kòz Ayiti se pou nou li ye. Pou moun ki renmen Ayiti. Se pou nou sispann avèk bagay sa. Mwen menm, live nèg sa yo pa pou mwen. M gentan konnen gen men dèyè l. Gen gwo kado k ap moute la tou nou wè moun, non moun serye. E te moun serye? W ap konnen, w ap konnen, w ap konnen. E lajan, lòt bagay k ap vin jwenn li la. E lajan, e pou l sispann. E pou l sispann, si gen yon 15 nèg tankou m ki pa pè pale, n ap fouye misye nan kokil. E pou m konn TT pa pè pale. Nou gen lòt nèg toujou m wè ki sou rezo a ki pa pè pale. N ap fouye misye nan kokil. E pou l kanpe avèk sa l ap fè a. Se pa moun ke misye ye. E m kwè si manman misye ap viv, oubyen li Ayiti, m pa konnen ki kote li ye, oubyen si li aletranje menm kote avè l, se pou l ta di pitit mwen, e chimen sa w pran an li pa bon. Li pa bon. Paske m la. Men pèp la k ap soufri a se menm zantray mwen. M pa konn si manman l gen menm san avè l tou non. Oubyen papa l, oubyen yon frè li, oubyen yon sè l. Kòm yo konn di yon bagay, lè yon manman fè plizyè pitit, tout p ap gen menm santiman. Gen k ap pa dakò sa l ap fè a. Men mwen menm, kèlkeswa frè pou m ta gen oubyen yon sè k ap fè sa ki pa bon, pou m pa ta kapab di w sa, se pou Bondye ta efase m. Afè w ta di frè gen lajan m pè pale avè l, non. Se pou m di frè, sa k w ap fè a li trè lèd. E pou n sispann avèk bagay sa. Bon mezanmi, rete solid. Nou pap lese bay. Men Janmsotba pap vin pase la. Pandan se tan wè m fin pale avè nou, rete nan pye Letènèl. Paske nou tout nou se moun santi bon. Kite moun ki nan pye dyab yo fè sa yo vle. Paske se Satan ki fè sa k ap fèt la la. Se Satan. E se Satan ki renmen lè san ap koule. M ap di nou, Jezi revyen byento. Ranje lavi nou avèk Letènèl. An nou fè sa ki byen. Paske lè vye bagay ap fèt anndan peyi a, mwen menm avè w pa ka anpè. Mwen menm avè w nou pa ka anpè. Pa okipe pèseswa moun k ap kraze peyi a pou n apiye l. Se yon pakèt fake moun yo ye. Rès moun ke yo ye. Paske sa nou wè k ap fèt la la, pou yon peyi depafini nan eta sa. Pou moun pa kapab mache anndan peyi a. Grangou ap pran tout moun ki pa gen mwayen. Yo pa ka monte, yo pa ka desann. Epi w ap di w se milyonè, w ap ankouraje pou yo bloke peyi a. E ke mezanmi, rete fèm. Rete anba zèl Letènèl dèzame. Pa fouye kò nou nan nenpòt vye bagay. Paske yo konn di yon bagay, bèf ki gen ke pa janbe dife. Epi e pa vre non. Menm ke w pa t gen ke, ou pa gen dwa janbe dife. Èske menm ke m pa t gen pitit, si m fè yon zak, èske yo p ap arete m? Yo ka menm tiye m menm. Men si m gen pitit, yo ka fin tiye m epi yo tiye pitit mwen tou. E yo tiye fanmi m. Sa li vrèman enpòtan. Rete nan pye Letènèl dèzame. Pa rete anba live moun k ap di tenten. Nou p ap apiye moun sa yo. Tchaw tchaw.